kiyès nou menm nan? Epi pandan m vini fè m travay plen E pa kiyès nou menm nan? Kòm se frape m. Ou ka tape kòman? Mwen mwen la se sa k pase m la mesye? M pa konprann sa k pase m nan non. Gade m vin manke foule tou m mete la. Gade koze mesye. Yon senp bagay m santi k manyen do m sèlman wi. E pa m pite. Sa k pase m nan? Fè m konn sa k pase m nan. Fè m al kay granmoun nan pou granmoun nan di m ki sa k pase m nan. Depi se youn nan yo ki te gen sa m ap manje tout nèt se kounya m al se kounya m pral goumen kou. Bon mesye, se kounya w pral tande kiyès ki wa latè a. M pral fè latè tranble. Oh mesye! Ho! Dyab la! Konnen yo frape w vre, bagay sa. Kou mèt sa pa ka fè m anyen. Ha! Chet, yo, yo! Ou fè m wont. Monchè, m dakò m pran kou, men se yon kou sezi. M pa wè miche. M pa wè l non. Mwen wi, mwen wi, m pa wè l non. Ti yoyo! E do m ba li. Malgre m frape miche, sa k sou misye a frape m yon fason ti yoyo. Paske m gen degre sou mwen. M pa wè miche non. Yon kou sezi wi. Mwen ti yoyo, mwen wi. Ti yoyo, ti yoyo. Monchè. M ap met bagay sou ou ti yoyo. M pa bezwen anyen, m di w nan kou sezi. Se pwoblèm ou sa ti yoyo. Ou mèt fèb ou mou twò fò. Ou konprann. Ou konprann monchè. Monchè, ok, m ap kite w konsa. Ann kite sa. M ap kite w konsa, le jou l fè w fas kare a, m ankò m avè w. Pale non. Epi m di w m ap met bagay sou w ti yoyo. Monchè, nouvo look wi. M wè miche m pa konn se li non. Ti yoyo, si m pa vin la, miche fin avè w. E pa mwen m di w kou sezi l ban mwen. Miche t ap M ba l do wi. Mwen, m ba l, mwen ti yoyo wi. M ba l do wi. M pa wè l non. Ti yoyo, m ap met bagay sou w. Monchè, a. Monchè. Nouvo look. M sezi wè miche konsa wi. Ti yoyo, pito w al lakay, w al benyen w, prepare w, mwen menm m ap met degre sou w. M santi w pa gen bon sans sou ou. Ban m kite w. Ban m kite w m pral lakay. M pral lakay m gen de bagay m pral jere. Bay, bon sans ou pa sou ou. Bon sans ou pa sou ou. Ou mèt ale. M ale, m ale. Ti yoyo mèt ale. Monchè. Ti yoyo a gen pwoblèm tande mesye. Ok, men derespektan sa. Vwa latè fè ti yoyo a fò m achte l nan men l. E ti yoyo a mèt fèb li mete l kapot isi. Ti yoyo gen pwoblèm. Men jan m ye pa m li ye, mwen k pou fè yon bagay pou li. Fò m met degre sou ti yoyo e soti lòt sòlda a, fò m fè yon bagay pou lòt sòlda a. Paske m wè jan bagay la ye a, si m pa fè yon jan pou yo, m wè e batay pa m pou kò m. Batay pa m pou kò m. E fò m achte frekan sa nan men wa latè a, e m pa prete nou. Ay, men gason. Bon, ban m fè isi. Kon bagay ki sot rive m la yo. Sa l ye, papa? Sot met yon nèg atè la. Oh, m ap tande w, papa. Oh, ah bon, ou fè yon kou? Nèg ki te kwape w la m sot mete l atè. Ah, m kontan sa, papa. Ou kontan? Ah, ou fè yon kou, monchè. Gon bagay ki rive m tou, wi. Sa l ye la? M pa bliye m pa mache avèk mouchwa dyab la te ban mwen an. Ah, papa. Ou pa sipoze fè sa menn, yo ba w yon abiman konsa, yon mouchwa, yon ba. M santi gon bagay ki tape do m, vire m vire m bite wi. Kot bagay, kot wòch la? Tout ret lakay. Lakay la m ap prese ale. Ban m ba la. Nèg sa yo pa sipoze frape w. Lakay la m ap prese ale pou m ka al fè granmoun nan, pou m ka tounen nan mouda yo. Nèg sa yo pa sipoze frape w, y ap prese, y ap toujou prese kòm abitid, pa kite nèg sa yo manyen w menm. Bon sòlda pa janm tonbe nan batay de fwa non. Sa m konnen. Sa, lè m pa kwè nèg yo, m ta kwè nèg yo t ap frape w fasil konsa. Se lè m santi bagay la frape do m vire je m konsa. M pa wè anyen non. E sèlman m wè bite m boute epi vire je m vire je m misye disparèt wi. Ah, m pa kwè yon kou misye ta prepare konsa. Fè m konnen sa k frape m nan. Ah, papa. Ou wè sa k frape m nan? Bon, men mwen, men mwen. Byen tande m. Mache avè w, yo pa frape m konsa. Byen tande mwen, wè sa k frape m nan? Byen tande m. Ou wè lè m pran l, m ap mare l nan mouchwa. Epi m ap avè w. Se mwen menm ki granmoun. M ap avè w jou sa. Yo, nèg yo nan bouk la pa jwe non. Bon papa, bon, pou sa w mete sou mwen menm, m pa jwe tou mwen menm. Si dyab la pa t ban m ekleman sa a, m kite l lakay la, fòs la toujou avè m wi. Se paske ekleman m gen mouchwa m kite lakay la. Ou pa t sipoze kite mouchwa la. Gade, imajine w byen. Jan m frape l, jan m frape l la. Ou pa t sipoze kite moun ap ranse avè w konsa. Si granmoun nan nan men m. Sa m fè l la, disparèt l ap disparèt avè l wi. Gen de bagay ou pa sipoze pou kite. Do l rive atè. M pa t ka la, e la pou m te la. Pa di anyen. E la pou m te la. Pa di anyen, se mwen menm wa latè. Se mwen wa latè. Wè lè m pran l, m ap pran l m al travay avè l nan machin. M ta kontan pou m la papa. M ta kontan pou m la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Egreman dyab la bon, m gon fòs m ap met sou. M gon egzanp pou m trase nan kanton an. M gon egzanp pou m trase. Wè, nou prale. Wè, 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 egzanp sa m ap trase nan kanton an. Menm ou menm ou p ap ban m lòd. Ou p ap ban m lòd. Nou prale. Bon, sa k pase ba yo? Bon, men, machin fèmen, men chita dwat. Konnen, bagay m te di w m te fè pou li a, m te rele Nana, li te vin fè bagay la pou li. Nan, yon dènye bagay li pral fè pou li la. M swete l bon wi, apre lòt bagay sa pase l pa t konsa non, m wè l kanpe la l pa kouri ankò non. L ap vini l pa t la. Sa ap fè moun kouri nan tout peyi yo, men vin dèyè l, men vin dèyè l. Wi ann pale bagay serye, w ap lage ti nana sa nan men m. Ah, ann serye. Mwen menm k ap lage l nan men w oubyen ou menm k ap pran l? Oh, bon m pa konn tanperaman l men m pa konn kòman li ka voye m anlè. Mwen menm tou m pa konn tanperaman l. Ah, monchè, w ap bwè. Wè m p ap pale de fanm. Dèfwa pou benyen la mwen k al dèyè dlo pou ou. Ah, ann serye. Kòman nou ye la moun yo? Kote la madanm? Bèl ti manbo. M tèlman bouke la. On wout m sot fè la ki fè m potko janm ka rive la. Nya bèl ti piti sa ap mache nan solèy men. Apre de sa, an pasan kote w jwenn ti gason sa? Ah, kouzen m wi, li menm ki te la ansanm avè m maladi a tout lè m te lavil la. Sè Louna kòman w ye? Anfòm ak Jezi. Tout bagay anfòm? Anfòm, anfòm. M pa wè w menm non. Bon frè m, mwen la. Ou la ou kache? M pa kache non, m pa t la, m te lavil. Ok, mwen m konnen m nan zòn nan, n ap toujou bay levanjil la, e sa Bondye mete nou la pou n fè. Se sa l ye. Talè, sè Louna, sa k sou w la, sa? Bon jis, m te gen pou m te sòti, m te fè yon ti mete. M t ap al nan maryaj, epi ankò m fè yon mete. Se pa tèlman. Ou konnen, nou menm fi, nou toujou gon jan nou anvi fè ti kò nou bèl. M sèlman mete l mezi m te ka sove ti tan maryaj lan. Se sa l ye frè, se jan w tande m di w la. Se byen, se byen. Se nou menm sa wi ki bay ènmi an pye sou nou an. Paske pa bliye sa 2 Korentyen 5 vèsè 17 di, si yon moun nan Kris la, l se yon lòt moun. Bagay lontan yo disparèt, se lòt bagay nèf ki pran plas yo kounye a. Ou pa ka ap preche moun bòn nouvèl epi pou w ap pran sa ou mete nan tèt ou ki se ke chwal, epi ankò ou pran yon pantalon ou mete sou w ap trennen nan tout lari a. Ki egzanp ou bay moun k ap swiv ou ki deyò a? Ou menm pa bliye w se yon limyè. Pa bliye limyè pa mele a tenèb. Tout sa ki fè pati, ou fèt nan mond lan men ou pa fè pati tout sa ki nan mond lan. Pa bliye ke ou se pitit Bondye, ou pa kreyati Bondye. Ou se yon modèl sè Louna. Mèsi. M ta swete m pa jwenn sa yo nan men w ankò non. Anpil mèsi. M pa kwè sa ap fèt ankò. Antouka, pita ap gen sajès. M ap wè w legliz la. W ap wè m. Ok wè m di w la, m gen yon dènye bagay pou m fè pou li. M pral benyen nan rivyè a, pandan m pral nan rivyè a m ap tou chache kèk fèy m te bezwen. Ou pa gen kivèt la? Ya, m gen kivèt wi. Ebyen tou voye ti gason al dè kivèt la pou nou ka tou al jere sa. M prale cheri, m prale chouchou. Ou konnen mwen menm depi m fin fè yon travay m fè l nèt. Ou konnen e vini m vin nan zòn nan. Ban m yon ti esplikasyon non. Pitit, ou touche yon gwo pwen la wi sè m. Gon nèg yo rele Wa Latè k rete bò isit sa. Daprè sa m tande, nèg sa tèlman frajil. Daprè deklarasyon misye fè m, m kwè se li menm ki mete kouzin mwen an nan eta sa w te wè la. Enben grenn li plen men l. Si grenn li plen men l. Misye kwaze kouzen m nan, kanpe kouzen m nan nòmal di konsa o nan sa m foure tèt mwen an si m pa sote l. E m jwenn a madanm misye, yo li kanpe kò temwen pou fi a bat mwen wi. Lòt maladi m met dèyè l ankò sè m. E kounya k pral gen koze? M kwè sa. Pa bliye ke w se yon modèl. Se nou menm ki la pou nou klere tout lòt je lòt ki nan fènwa yo. Mèsi bon, se pa yon move konsèy, men si m ta aplike pawòl la, se pa ou menm m ta bezwen tann di m sa. Mèsi, m kontan. M renmen sa. M renmen lè ou se sèl moun lè yo pale avè w ou tande e ou konprann sa yo di w la. Wi mèsi, sa p ap fèt ankò. Bagay ke chwal sa yo retire nan tout epi pantalon pa pou ou tande sè Louna. Ou ka itilize pantalon sèl lè w pral nan vwayaj w ap moute machin ok, ou pral lwen ou ka itilize pantalon. Men la a, pran pantalon mache pou bèl twal la, se pa sa k ap fè w bèl tande dayè w se yon bèl timoun nan Jezikri dakò? Wi mèsi. Bondye beni w ma sè. Kote n chita n ap pale la, w ka al nan nik soti deyò a la, nou kwaze ansanm avè l la oubyen n kwaze avè nèg sal li konn mache avè l la. Vin fè nou esplikasyon wi. Kote w vin ede m nan la pitit? E kounya k pral gen koze bò isit la? Sa n ap fè, ann fin mete maladi nou an sou pye epi sa nou gen pou nou jere. Ban mwen sa Pwovèb 11 vèsè 30 lan di. Lè ou mache dwat, sa fè moun viv, lè ou gen bon konprann, ou sove lòt moun. Kisa sa eksplike? Sa vle di ke Dye pa nan moun k ap fè dezòd. Se poutèt sa ke mwen vini nan zòn bò isi a, jiske pou mwen ka preche labòn nouvèl. An palan de sa, m pa janm wè frè w non. Depi nou tou piti, l te di konsa ke l ap prale alakanpay. Men yo di m se nan zòn sa ke l ye menm. Sa t ap fè m byen anpil si m te kwaze avèk li. Paske m tande yo di non l ap site non yon pakèt vye bagay ki pa bon bò isi a. E se poutèt sa e nan zòn sa m vini menm pou m ka kontre avèk li. Tonnè boule m sa e pa Alan. Tonnè kraze m sa e pa Alan ki la. Hee talè. Freo. Ou fè m sezi. Mache vin jwenn frè w. Non, m pa nan akolad. Sa k pase? Oh! Ou ka ouvè chimen an ban m pase chèf. Ki ki k pase la? Pou mwen menm pran latè, pou m fè mèt la nan maladi touche konsa, pou m sote sou maladi a k ap mache, mwen menm pran latè wi. Se bagay pou m al di madanm mwen. Al pa tire m non. Gade kaka mesye. Men, dyab la, dyab la gòme gleman sa a. A tout konplè sa a. Li tande mwen menm, menm, mwen menm, menm. M ap manje pou m pa manje asin. M ap fout bay tout moun nan bouk la nèt. M ap manje yo grenn pa grenn. Apre sa, e ti manbo sa mwen devan. Pral fouye bouk la pou m konnen ki bò ki manbo sa soti vin fouye pye l nan maladi sa. Konnen l pa konnen kiyès ki rele wa latè a. Rele mesye mwen menm wi. Si m pa ka bwate m ap pran anlè wi. W ap wè koze. M prale la, m pral kote madanm mwen. Al ba djigèm nan m ka esplike l. Oh ti gason. Ok. Oh frè sa w genyen menn. Vin chita bò kot frè w. Non kite m la, m la. E pa fò m ye? M pi bon la m di w. Kòman? Ban m di w, ban m di w. Mwen konbyen fwa m pale w pou ti malis sa k nan moun an? Talè freo, kisa k nan tèt ou la? E pil mouchwa sa yo menn? Ban m di w, ban m di w, wè nan wayòm mwen ye a la, wè nan wayòm sa w wè kote m sitiye a la, m ap bezwen w antanke frè m. Wayòm? Pou w vin nan wayòm nan tou. Paske sa m ap viv la la, se li menm ki lye de paradi. Paske mwen menm, de, Vin non freo, antouka vin chita la. Monchè ban m di w, nèg tankou m, mwen avè w nou pa ka sou menm bak. Paske direksyon w pran an la, chemen w pran an la, ou pa sou bòn vwa. Ou pa. Sa w gen w ap pale avè m w ap siveye tankou e vòlè konsa? Monchè, gon seri de moun k ap vòlè kabrit moun nan zòn nan la fò m veye yo tou. Freo, èske se edikasyon sa ke manman nou ak papa nou te mouri kite pou nou? Monchè. Nou leve nan yon fanmi kretyen. Monchè. Ou leve ou pati, depi a 15 an ou kite m la. E mwen sa m ye? Èske se yon animal mwen ye? Men ou pa ka kite m la ou pati aprè tout tan sa se la m vin kwaze w, mouchwa nan tèt ou. Freo vini m pale w. Fò ti avanse bò kote m. Fwontyè a. Ou mèt vin chita bò kot frè w. M bon la. Vini avanse, yon bagay m bezwen montre w. M bon la m di w, m bon la m di w. Enben kòm ou pa vle avanse frè w menm. Ya m bon la. Frè w ap avanse bò kote w. Ah! Ou mèt chita frè w. Ah, pa manyen m. Frè w, w a sonje ke anvan manman nou te mouri avèk papa nou. Li te kite yon chemen dwat pou nou te swiv. Men jounen jodi a m gade, men, men. Ah! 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 Pa manyen m! Pa manyen m! Oh! Ok, vin chita, vin chita. Ou mèt vini, vini. Ou pè zaka m moute m la wi. E pa m pèdi frè m nan. Kiyès ki fè l bagay sa? Kiyès ki ba w vye ide sa yo? Frè m pa konprann ou ditou non. Franchman m pa konprann ou. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w mwen menm. Ban m di w la, ban m di w, ban m di w la, ban m di w. Lè w ap di, lè w ap di manman w papa w te mouri li te kite. Kote byen an? Kote byen an? Men byen an, sa, kle de la vi, wi. La bib. Gad jan m chèlbè, wè. Ban m di w, ban m di w mwen menm. Gade kò e. Freo, ann retounen lakay. Ann swiv tras chemen paran nou te montre pou nou an. Pa manyen m, pa manyen m. M pap manyen w. Ban m di w. Antre mwen menm avè w la, kiyès ki sou bòn vwa? Mwen menm, gad, ou pa wè m? Kiyès ki nan lye paradi a? Freo, ou se yon bo ti gason, gad, ou pa wè kòman w desann? Sa w fè a pa ka ede w anyen. Li pa ka fè w toujou ap di konsa si l te la chwal li pa ka mouri. Malgre. Oh! Oh! Nini! Bèl madam, kòman w ye? Ki w sot la? Madanm alatè. Ki kote w soti? Piga w mache, piga w mache non. Piga w mache. Mesye esplike w bagay, an nou kanpe la m ka esplike w bagay la. Ou pa ki sa m sezi. Sa w sezi konsa? Ou pa konnen ti nègè a m te met atè a wi. Talè lè m ap pase sot lòt bò a m wè l pral benyen nan rivyè a. Kòman sa? Mwen mache sou de pye a. Mwen menm ki pa janm fè lach non. Mache w di a wi. Wi. E mwen menm nan ka sa fò m rete pozitif paske sa pap pase konsa. E manzè pa ka mache. Avèk ti manbo a wi. Fò nou ba l yon lòt ankò. Gete mwen gen lòt moun avè l. Tiye pou nou tiye l. Mwen gen lòt manbo avè l wi. Manbo! O mèt agro papa m, jodi a m vin remèt ou maladi sa. Si m vin lòt jou, m ap remèt ou maladi sa nan non Jezi. Lasirèn, tout pou gras maladi disponib, ou pran tout vwal ansanm avè l. Ban m di w, antre, antre mwen avè w la kiyès ki sou bòn vwa a la? Ah, pa fè sa. Kiyès ki pi chèlbè? Gran frè, ou deja gran frè, m p ap manyen w non. Non, m p ap manyen w. Men m ka mete sa sou. Woy! Ah! Paske se sa gran paran nou te ba nou. Vini, vini. Ah! Sa w ap veye konsa? Sa k pase? Ou wè, ou konn sa k bèl nan istwa a? Depi yon moun, m ap avanse sou. Non, se pou kanpe. Se pou kanpe, sa k fè w pè m la? Tonnè boule m wè. Ti malis sa m wè nan tèt mwen, tonnè boule m wè. Ou gen avè m tande. Konnya jan w te renmen m, vye bagay sa w met nan tèt ou, fò w pa vle wè m. Tonnè boule m ou gen avè m. E mwen, e mwen, e mwen k di w gen avè m. Enben pa gen pwoblèm gran frè. Ou gen avè m. Pa gen, enben kanpe non, m gen avè w, kanpe. Pa kouri. O Senyè papa, m pèdi gran frè m nan wi. Kiyès ki ba l vye ide sa? M al retounen kote m te ye a tande. Mwen konsa, premye fwa m wè l nan bouk la wi. M pa konn ki bò l soti non, ki vin voye, ki vin voye grif li nan maladi sa non. Enben manbo sa ki trete l? M pa konnen. Enben sa chache m pa chache konnen. Ok, madan Walatè, sa w di nan ka sa, nan ka sa, sa w di nan ka sa? Sa m di, li sipoze mouri. N ap prepare pou li, li sipoze mouri. Vwala! Vwala! Wala, m pral prepare yon kou pou li. Wè kou sa p ap gen mank. Madanm ou fè, madanm ou fè m renmen l. M p ap renmen l non, non se pou m bay vag. Non, nou nan san, nou nan san nèt. Se pou m ta bay vag, ta pito manje tout moun nan bouk la nèt. Jamè. Mwen menm wi. Mete, mete, mete fanm sou ou. N ale. N ale. Nou menm granmoun nan wi. Nou nan misyon. Non non mèt agwe, si m vin on dlo lasirèn, se pou tout vye gras maladi sou ou. Se pou l al avèk tout. Benyen la ete kò w.